Mesye, nou pa bon peyi isi, nou ap fè ti jèn vini. Si m byen di nou mesye, depi maten nan se dlo kòlgat la, dlo pat la pran bouch. Misye ap pale de li menm. Bon, kilè l ye la? Gentan ta monchè. E li, wè, 6 è, 6 è, 6 è 28. Tèl kounya m poko manje, m pa konn sa m bay manje. E dlo pat la m sot nan bouch. Epi kounya la, ou tande y ap pale de lekòl, lekòl. Depi m kite peyi a, kounya mesye m ap. Se bagay yo pa bon vre non mesye. Bon gen moun ki pi mal ke nou. E m konn yon dam anba, sa pa janm sou lakay menm non. Li rete konsa wi frè m. Monchè si te konsa n ap mouri nan peyi a. Mesye, mesye, sa ki la? Kot sa ye? Kot sa te ye? Nou konnen depi m vin la se bagay ki gen. E de chantè pale. Ebyen mesye, nou pa sou rezo a. Ebyen nou pa sou rezo a mesye. Manje m pa ka manje kote. Mesye, gade, pa gon nèg k ap wè sa. Menm si w te grangou, ou pa gade. Bla konn dosye, bla, bla, bla. M tande dosye sa men m pa gen entènèt men. Ou gen dosye a, ou gen, ou gen. Oh! Vin wè, oh. Mesye! Oh, oh. Mesye! Anmwey! Voye l pou nou men. E pa kat fanm wi mesye, mwen se kat fanm wi. Mwen misye wè chèch. M pral mande prete m pou nou. Nou pa. Ah, jenès nou nan dlo mesye. M voye pou ou tou, gade, gade, gade. Konsa jenès feminin yo lage la. Mesye, lè m wè bagay sa mesye. E mwen tou di nou, mesye, ban m fon ti moutre nou. Atansyon ap bay moun yo frè m. Mezanmi. Mesye, men black la, black la manje tou mesye. Men i près vre mesye, i près. E pa ti bagay. Sa se plezi sou plezi. Mesye, mesye, mesye. Black nou di m wi, gade, gade. Bon mesye, kisa n ap gade konsa la? Oh! Pè a. Ah, menm ou ap, menm gade pou wè. Menm ou ap, vin wè, vin wè. Nan moutre pè a. Bon isit li men nèg. Granmoun pa konn pran chis tou frè m. Mezanmi, gade kòman ye bon mesye. E kraze. Ou tande lè, ou tande lè ou fin kraze w zanmann. Wè figi a, wè men figi dam nan. Koute figi a, wè, wè, figi a. Èske w wè vizaj la? Ou wè vizaj dam nan byen? Mesye, pitit mwen. Ah, pitit ou wi. Black la wi, pitit ou ye. Nou pa poze nou. Wè, pa non, mesye. Pè a. Misye k vin moutre nou. Pè a, m pa E de chantè pale. Nou tout la, nou mesye. Kiyès ki te isi? M ale. Mesye, m pa konn anyen de nou. Nou pa gade tou. Nou pa travay nan ladan. Nou pa gade tou. Nou pa travay nan ladan, wi. Pè a, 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 sa jwenn li, non, ki pwoblèm pè a? Ah, monchè, pè a. Pa gen pitit an bout salopri ap mande monte pitit gason. Pè a, pè a, pè a, pè a. Wè sa mwen koute. Ban m ti bagay. Sa mwen. Ou pa tande moun afè a? Nou tout pa wè. Ou wè tout manje, sa ou fè manje w. Ou wè tout manje, sa ou fè. Bon, sa li la, nou tout wè. Se men mesye pit la gon bay, pit la gon ti bay tankou ou gen lò kraze zanmann nan mesye. Ou gon jan ye, plo ye. Lò kraze zanmann nan wè mesye, li fasil, li diferan. Menm jan ak boubou la. Baba! Depi nou wè m la, nou konn kisa k gen deja. Gen anpil bagay k ap vini. Yon sèl bagay pou n fè pou mwen, se kòmante, pataje, depi n abòne. Tout monchè, kite m fin pale. Wè li, m konn Depi nou wè vizaj sa, nou gentan konnen se Lenska, aktris pa nou an. Alò, silvouplè, fan yo, pou n ankouraje nou, n ap sèlman bezwen moute sou paj lan, like, pataje, epi abòne. Eh, nou t ap bliye m, nou t ap bliye m. Eh, gade, nou konn sa k ye deja, nou konn sa pou nou fè wi. M pa pale anpil non. Ou wè la, m ap trouve sou nou an bout bèt. M pa dakò, m pa dakò pou nèg manyen madanm. Abòne, pataje, kòmante, like. So, gon fason pou travay la ka rive. So, m konte sou nou. Krèk, wè.